Byenvini chanèl Feyton Peyi m lan, jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou sou yon pèsonaj piblik ki trè popilè nan kominote ayisyèn. Son Delice, anpil moun rekonèt li sou non Jeff 3 Wa. Rete gade videyo sa jiska lafen paske ou pral konn tout bagay de Jeff 3 Wa. Si se yon nouvo moun ki fenk tonbe sou ti videyo sa wap gade a la, pa bliye like videyo a si ke w apresye travay ke map fè a. Abone ak chanèl la kounya si w poko fè sa, aktive ti klòch la pou pa rate youn nan videyo map poste yo. Yvenson Delice, anpil moun rekonèt li sou non Jeff 3 Wa. Li fèt nan vil Leyogàn nan peyi Dayiti. Epòk Jeff 3 Wa te Leyogàn lè l te piti, li te toujou konn al lekòl sou Ti Bourik. Manman Jeff 3 Wa gen sèlman 2 pitit, Jeff 3 Wa ansanm avèk yon ti sè. Aprè 2 zan Jeff 3 Wa te fè Chili, Jeff 3 Wa te arive kite Chili pou l t al viv Repiblik Dominikèn nan yon ti zòn ki trè popilè e ki trè trankil ki rele Residencial Altos de la Almeda. Yvenson Toub se premye komedyen ayisyen ki te arive resevwa yon plak donè nan men YouTube e jou sa se yon pi bèl jou ke l te ye pou Yvenson Toub pou l te ka gen yon plak donè nan men YouTube. Sa te vin fè anpil lòt youtubè te anvi travay plis pou yo te ka resevwa plak YouTube pa yo a nan men Yvenson Toub. Gen yon seri ki trè bèl sou chanèl li a ki rele Lavi nan Sendomeng. Si nou vle nou kapab pase vizite l pou nou wè ki kalite ke lavi nan Sendomeng gen ladan l. Se yon epizòd ki vrèman enteresan. Jeff 3 gen yon chanèl YouTube ki vrèman ap evolye nan moman ke m ap pale a. Si nou vle nou kapab pase vizite l paske l toujou poste de videyo m panse ki vrèman enteresan e ki ka fè nou ri. Jeff 3 gen plis pase 248 mil abòne e li fè anviwon 8000 dola chak mwa sou YouTube. Nou rive nan fen videyo a, pa bliye kite avi pa w nan kòmantè, m ap reponn nou tout. Like videyo a si ke w apresye travay ke Feyton Peyi m ap fè a, abòne ak chanèl la kounye a si w poko fè sa, aktive ti klòch la pou pa rate youn nan videyo ke m ap poste yo. Babay tout moun, m ale, n ap tande vwa m nan lòt videyo sou menm chanèl la ki se Feyton.